Non, gason an gad la, a bon fi, non. E gwosè ponyèt li. Li konsa l bon, wi. Ou pa menm mwen k al nan gym? Non, men, sa mwen gad la, se bagay masisi k ap regle la. Monchè, lòt semèn nan fò al fè ti kò djanm. Oh, oh. Oh. M renmen jan nou antann nou la, wi. M renmen jan nou met tèt nou tèt pou tèt la, wi. Ou bèl, wi, matant. Ah, petèt sa, pitit. Konnen. Mèsi. Pandan se tan, tache sa mwen. Bèl wi, man. Mèsi, mon amour. E, tande non. M p ap la. M pral nan meeting. So, m pa konnen sa ka pran m. M poko gon ide, men m panse ke l ka pran m maksimòm 2 jou, pa plis. Ok, so m kite nou la, pa fè dezòd nan kay la. Sitou pou ou menm. Ok, ni nou youn, youn veye sou lòt. Ok, donk pa fè dezòd, m kite nou la, si nou gon bagay nou manke, epi m kite kat mwen an, tande? Si w gon bagay, ey, pandan m di w m kite kat lan, e pa voye m voye w pou al dechalbore l non. Non manmi, m p ap gaspiye anyen. Ok. Pwomèt. So, M kite kay la nan men w wi pitit gason. Ok? Dakò. Yes! Sa m t ap tann. Ok? Oh, matant. Kòman w ye la? Oh, m sezi, matant. Apa w gentan rantre, matant? Nòmal pou w ta sezi. Ou pa t atann si m t ap vini. Non, men matant, ou te di w al nan yon bagay meeting. Egzakteman, m vin avan lè. Ou di w ap fè 2 jou. Egzakteman. Sa vle di ou sezi, ou etone. Non, men sa k fè m sezi, paske m wè kòmsi m te wè w sot yon rad, epi ou pa menm fè tan, ou gentan annik tounen. M wè w chanje. Talè. An, sa vle di m anndan lakay mwen, m ba w kote pou w rete, w ap veye a rad m sòti, a rad m antre. Ou wè w kòmanse twò alèz. Lòt semèn nan ou pral mande m lè m soti deyò a kiyès m pale tou. Enben nonm mwen ye m ka. Non matant, si w gentan soti, ou pa menm fè yon bon tan deyò, ou gentan chanje rad. Men sa w gen w sispèk konsa? Non e paske m wè w chanje a matant ki fè m sezi wi. Ou sezi? Talè, an pasan kot Sisi? Ah, Sisi te la, Sisi annik fè yon deplase m tande l di pral di yon bagay. Sa w gen w ap tranble konsa? Non matant m pa tranble non. Gade men MK sou wi. Kot Sisi MK? Bon matant m di w li te la, li di. Sa w gen w sispèk konsa m mande w kot Sisi? Ou di m Sisi pa la? M pral verifye nan chanm ou an pou m wè si Sisi pa anlè a. Oh, sa vle di matant ou pa fè m konfyans matant? Oh. Ah bon? A pa gen rad tou nèf? Ah bon? Li te gen rezon sispèk lè l wè m nan. Sa vle di rad achte. Sa yon sandal nèf wi. Talè sa, sa genlè e bwat li. Ki dat ki sou sa la? Yo pa met dat sou yo. Ah! Wi, sa son sandal nèf wi. Anvan m ap plenyen m wè m pèdi yon kòb anndan, m panse se bank lan k antre nan kay la l vin pran kòb la. Sa vle di, kòb la fè shopping. Matant pa la, shopping ap fèt. Talè sa, men wi, sa yo e rad nèf wi. A pa chachè nèf, gade sandal. Ah bon! Bon, sa vle di kòb la, men gade. E jan m ap gade a, ou wè bwat sa? M sonje m wè l sou sit la. A vle di m ap plen pou. Mè wi tonton. E sa k fè lè w wè m nan je w vire lanvè, w ap swe tout kò w ap tranble a? Selil ou dilate. Avan yè m gon kòb anndan an m ap chèche l m wè m pa wè l. M pa di anyen, m ap swiv pase m konnen kòb la pa ka rete l disparèt konsa. M panse se bank lan k antre anndan kay la k vini k pran kòb la. Kounya la, m vini m rann mwen kont ke lè m vini tout sezi w sezi an se paske w konnen rad yo sou kabann nan w panse m ka rantre nan chanm nan. E sa k te fè w fistre a. Kounya la MK, sa vle di met kòb mwen anndan w al vòlè l? Matant. MK kote w jwenn bagay sa yo? Matant, m pa antre nan chanm ou, m pa vòlè kòb ou. Sa se yon kado yo fè m, matant. Enhen, kado! Ka, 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 kado. En. Kote, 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 kote. Ah, bagay ouvè. Kado! Kado! Kiyès ki ba w kado sa yo? Men matant. Men moun sa pa manke pa jenere. Matant, sa vle di, yo pa ka fè m yon kado depi lè m vini an, olye se ou menm ki ta pou mennen m soti. Ey, bese vwa w! Sou kiyès w ap ranni an? Ok, matant. Se ou menm ki ta pou soti avè m, matant, pou ta al achte bagay ban mwen, ou wè m vin la, ou wè se yon grenn tele Kote w wè m gen tan? Tan ou kwè se travay m al travay pou m peye bil pou m achte manje met anndan kay la pou manje pa pakèt? MK kote w jwenn bagay sa yo? Men matant m klè avè w deja m di w se yon kado yo fè m wi matant. Kado? Waw! Moun sa pa manke pa jenere. On sen wi. Bon samariten. Kote w jwenn bagay sa yo MK? Ou sonje nan banm manti sa m te fè w? Repons la m ap tann nan men w la. Men matant se Sisi ki wè m pa gen rad la matant, li di li wè m avèk on grenn tenis nan kay la depi lè m vini an li menm sandal li wè m pa janm mete, tout sa m ap fè se mezi, kounya li achte bagay yo fè m kado matant. Ou wè lè m di yon moun pa fè pitit fi? An! Sa vle di, m panse se bank lan k pran kòb la poutan se Sisi k vòlè kòb mwen pou l ka achte rad ba ou? Matant li pa vòlè kòb ou, e kòb pitit ou, e kòb ou matant. Byen di. Kòb pitit mwen se kòb mwen. E kòb ou se kòb pitit ou tou. Kòb mwen se kòb pitit mwen. Nan liv paw la. Sa, ban mwen. Sa di e pou ou. Zago gwo anpil. Sa yo ka banm 15 dola pou li. Matant, li pa bann 15 dola non matant. M pa bezwen konnen. Antouka, wè sa yo? M pral pote yo ale grenn pa grenn cheri. Oh! Hehehe! Gade, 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 gade. Non cheri, m pral likide yo deyò. Pase mwen, fò m rantre kòb mwen. M pa ka ap redi ap travay, epi pou m ap bay vag jèn fanm e. Matant, sa e rad pa m yo ye matant. Kot sa k rad pa w la? Sa s on rad nèf. Matant, sa e rad mwen li ye matant, e rad mwen li ye. Oy, w ap bat mwen MK. W ap bat mwen? Si w gon bagay pou pale matant, se avèk pitit ou pou pale l wi. Sa e bagay li fè m kado. M ap rele anmwey. MK! M ap rele anmwey pou ou wè depi m fè ha la sèlman kamera ap gentan tande epi polis anvayi la. Pran bwat la. Mete sou tèt ou, devan nou pral likide cheri paske mwen fòk m rantre kò mwen. Sa yo nèf wi. Wè, sa yo nèf. Likidasyon pa dire. Pran bwat la devan. Si se ou, gade, si se ou ki ebèje m nan kay isit, kite bwat la la. Pran bwat la devan cheri, nou pral likide yo, m ap remèt yo. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, mache vit, mache, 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 mache. Ann ale. Jouskaprezan la, wa di m santi bagay la anndan m l ap manje m. Bon, sa k gen la? Ah! M ap pran, m ap pran. Ou mèt tcheke, tcheke mwen, tcheke mwen, m ap pran. Ebyen pa gen danje frè m. Ban m yon ti tan m ap rele w. Wè. Bon sa k ap fèt? Anfòm. Kòman nèg ye? Ou konnen nèg, ou konnen nou poze nou la, n ap eseye jere frechè epi n ap kontanple de lanati, ou konprann, paske nèg gen anvi poze pou kandida tou lòt semèn nan, ou konprann. Sa vle di n ap eseye jere kèlke bagay. Ou toujou ap fè gwo rèv menn. Monchè, m te jwenn avèk Nova byen menn. Ou konnen, lè ke w te vin esplike m bagay m te defwa akoz de bagay medam yo, m te rive jwenn misye, m te di misye sa l fè la pa bon. Men misye vin esplike m yon lòt bagay ankò. Men si w fè sa vre, ou pa bon. Ou konprann? Sa k pase menm? Misye di m, moun li lwe kay anba yo, w al pran kòb kay nan men moun yo, apre sa, moun yo pa t gen okenn randevou avè w, yo pa t annafè avè w. Gen bagay ou pa sipoze fè menn. Te di. Gen bagay fò w pridan ladan yo baz. Menm ke w gen tout pwoblèm avèk Arab, men ou pa t sipoze al fè yon bagay konsa, frè m. E bagay pou lapolis arete w bagay ou fè la, wi, frè m. Blomay, sa vle di la, Lovaby ba w yon lèt de blam pou w pot pou mwen. Pa vre? Monchè, sa pa lèt de blam. Ou te di m men sa Lovaby fè w. M chèche jwenn misye, m pale avèk misye, kounye a m di, paske yo pa tande yon sèl moun baz. Mwen m pa t janm bay misye rezon. E m pa bay misye rezon sou ou tou non. Kounye a m di w pa t sipoze fè yon bagay konsa wi, sa w oblije fè l frè m. Ok. Monchè Blomay, ou se patnè m, ou se frè m. E m kwè se ou menm ki te tcheke m pou Lovaby. Yeah, akoz de bagay pou bagay medam yo lè m te di w sa, paske m konnen se ou ki ka fè m jwenn bagay sa yo. Paske w te di misye t ap fete, misye pa gen moun nan fèt li, li bezwen kèlke fanm, donk pou vin ba l plezi. Si kounya m ale, m bouk fanm yo, m mennen fanm yo nan fèt lan, paske m pa t konn Lovaby. Se atravè ou menm, koz ou menm ki fè m konn Lovaby. Kounya la, m mennen fanm yo lòt bò a. E ou konnen fanm yo pa jwe. Se ladann m fonksyone, lè m fin pran ti jwe m, se yo ki distrè m, sa vle di se travay mwen. Sa vle di se la ke m fè ti kòb pa m. Ou konprann? M konprann. Kounya, m bay misye kòb, m bay misye fanm nan, misye pa janm di m anyen. Medam yo ap mete m cho. Medam yo ap rele m maten, midi, swa. Y ap mete m cho, yo bezwen bagay, yo fin fonksyone avèk frè a, frè a sesi, frè a sela. Yo! Kòb la e nan pòch mwen li sòti. Travay mwen menm koupe. Kounye a m vin pa gen aksè avèk medam yo. M fin bay kòb lan. Kounye a men m vin ap pase sou wout mwen epi m kontre avèk Angel, moun k anfèmen kay nan men Lovaby yo. Epi l di m konsa, èske m ka bay Lovaby tan kòb pou li, 200 dola. Sa k pase? M di oke, m pran l. Mwen menm an te 10, m pran 150 dola ke m te peye medam yo pou Lovaby an. Monchè la, ban m di w, m konprann ou anpil. Non, ou pa konprann mwen. Tande, m konprann ou. Men sa w fè a, li pa bon. Admèt ke l pa bon. Wè sa w al fè a la, ou te kapab pa pran nan kenpòt cho. Ou pa t sipoze fè sa. Paske se avèk Arab ou gen randevou, men. Kounye a, si moun sa ap vin ap. Non, te kapab sal, wi. Te di. Mwen m te gentan rive jwenn avèk Lovaby, m te gentan di monchè, ou pa gen rezon de sa w fè a. Men sa w vin fè a ankò pi mal. Mesye, m panse ke se big patnè nou ye. Pa kite lajan divize nou. Pito nou met tèt nou ansanm nou jere kèk lòt bagay, ou konprann? Paske medam yo se, m kapab di se medam kafe yo ye. Yo fonksyone tout lè. E yo pa madanm ou ni mennaj ou tou, pa vre? Menm si yo pa madanm mwen, men se avèk yo m fonksyone, se biznis mwen bro. Èske w pa gentan peye yo? Ok. Men rès kòb la, èske w pa remèt Lovaby rès kòb la? Ki rès kòb? 50 dola? Sa vle di mwen menm pwopina pa m nan mwen m pa bezwen l, m pa pran l. Sa vle di, sa vle di Lovaby pa t ap dedomaje m? E sa w vle fè m konprann la? Ou gon mare ti vigou la? Non, m pa gen non, matant. Retounen bwòbwèt la ankò. Jan m wè a, ou gèlè renmen yo. Wi, matant. Antouka, kòm se matant ou m ye, sa vle di la, ti bagay sa yo, sa pa lèd non. Li bèl wi, l ap fè w byen wi. Wi, matant. E pa mete l avèk gwo, gwo, gwo vye bagay lòbèy chire blaze w yo non. So, se mwen k pou ta achte yo ba ou. Wi, matant. Se sa m t ap di, matant. Tankou. Antouka, se mwen k pou ta ba ou yo, ou wè m pa gen tan, ou konprann? M te anvi mennen w fè ti shopping nan, m pa gen tan, epi ou konn kòman. Tout lide m di m sa tou, m di w se yon bon moun ou ye bagay sa. Wi, wi, bon, ou wè sa pitit mwen, ou konprann m pa gen tan, e sa k fè m pa mennen yo. So, jan m ap gade a la, Yon pil bagay sa yo m wè la, epi lè m ap gad sou kat la, m wè 400 dola desann. Kòm se matant ou m ye, m wè w renmen, e matant ou m ye, so m wè w renmen bwat la anpil, m wè w renmen ti rad yo. So, m deside m ap bay mwatye pou ou. Lè w di w ap bay mwatye a matant, m pa konprann. Hein, sa vle di m bay 200 dola nan 400 dola. Ou dwe m 200 dola. Sa vle di se yon prè m fè w la. Ou wè kou m ap travay? M ap touche. Matant, m pa konprann. Bon, bagay la gentan peye deja matant ou di ou. Oh wi cheri, kou m ap travay, dayè lè w pral travay ou poko gen bank. Se bank mwen w ap oblije bay pou konpayi a ka peye w. So lè kòb la vini mwen, m ap touche kòb mwen depi anlè. Matant, yo di w ka ouvri yon kont isi, 25 dola sèlman ou bezwen matant. M ap ouvè l pou ou. Lè m vle a m ap ouvè l, men annatandan, e sou kont mwen kòb yo ap monte, m ka gen kontwòl sa w ap regle. Enben ale, pran, pran, pran bwat la non, al avè l non. Mèsi matant. Ou di w fè m kado 200 dola, m pa bezwen ba w lòt 200. Ou pa konprann? W achte pou 400 dola, ou dwe m 200 dola, m met 200 dola pou ou. Lavi. Amerika bagay yo pa fasil cheri. Dayè gad gwos, gad, gad, gad tout kòb matant ou fè w kado. Epi m pa bon moun non. Konprann? M pa bon. Ti bagay yo pa lèd non. Ay. Monchè, sèl sa map di w, si w jwenn rès monnen an, si w genyen l bay, bay Lovabin. You never know. Paske misye di m lap kase dan w. E m pa vle pou sa fèt baz mwen. Kase dan pa m? Wi, misye di m lap fè sa. Te 10. Sa vle di, Lovabi voye mesaj ban mwen lap kase dan m. Yeah, misye di m lap kase dan w baz. Bon m te ansanm avèk li pat tou kase l? M pa vle goumen fèt tou bay misye rès kòb li a pou n kapab jere sa. Ebyen ok, Lovabi pa gen pwoblèm. Sèl konsèy m kapab ba w baz. M pa rete non frè m. Ebyen ok. M kontan, m kontan vizit la, m kontan wè w. Pa gen danje non frè m. Lovabi ap kase dan m. Ebyen pa gen pwoblèm, nou nan konba wi. Alo makomè m kòman w ye la? Ah bagay yo pa fin twò bon, bagay yo pa fin twò bon. M te di w, m te di w, non, men fò w tande m. M konnen w te di m pa rele w nenpòt lè, ou mennaj ou, mari w, mari w jalou. Ou konprann? Mwen menm, ou konnen mwen menm, ou te di w ap ede m. Si w di w ap ede m, sa vle di m ka rele w, men w pa janm ban m bri. Pou kesyon kat travay la. Ah, ou bizi, ou bizi semèn sa? Se moun Amerika toujou bizi, mesye. Men, e pa pou plis sa m te rele w non, sa ke w konnen. Moman ou la, bagay yo pa fin twò bon. Tankou ap pete fyèl mwen, m boo gen full stamp lan. Kounya la m te di ban m rele w, kòm ou te di, pou kat travay la, ben 410 dola, w t ap peye l mwen. M t ap di w si w pa ka prete m yon 200 dola ladan l. Nan 410 dola, m t ap di w prete m yon 200. M pa gen makèt lakay mwen. Sa w di m la, w ap voye tout 410 dola ban mwen? Mezanmi, gad jan yon moun bon moun, mesye, gad jan yon moun bon moun. M poko gen akawont, m poko gen akawont. Enben ok, men sa m pral fè. M gon zanmi m, m gon zanmi m la ki gen, ki gen bagay cash app la. M ap voye, m ap voye, m ap fè l, m ap fè l voye l ba ou. Ah, men m p ap ba l nimewo w, ok. M ap pran cash app la, m ap voye l ba ou. M pa pral pataje nimewo w. Mezanmi, bon moun ou ye wi. Ou ta ban m tout 410 dola. Pa gen danje, pa gen danje. M pral, m pral, m pral kouri al kote l la pou l ka ban m cash app la. Enben ok, pa gen danje. Alright, mèsi anpil. Ti jèn, men mwen wi. Men mwen. Te di se demaske fanm nan tande. Ey, ou wè Lova, Lovabi, ou wè jodi an w ap bat mwen. Kòm ou voye mesaj ansanm avèk Blomay pou mwen, m tande ou di w ap kase dan m, kote w jwenn mwen, kase dan jodi an. Sa vle di, sou goumen w ye la, hein? Sou goumen m ye menm wi. Sou goumen w ye la? Lovabi, ou wè mwen menm, m se sèl nèg ki pa janm, ki, lè m ap benyen bagay ki rele kache lonbrit lan, m pa janm fè tenten sa. Ban m di w yon bagay baz, ban m di w yon bagay. 1, premye erè w fè, ou bezwen goumen. Poukisa se yon kote k pa gen moun ditou ou bezwen goumen avè m? Sa k pase? La m ap santi m lib, m fout kase dan w. Tout madichon w nan moun do w. Wi. Ou se yon nèg kòmsi m ta di w ki gen ve sou ou. Ou se yon nèg kòmsi tout bagay ou nan moun do w epi w ap chèche yon kote k pa gen moun pou goumen avè m. Mwen menm te di m ta vin pran presyon nan men moun. W ap chèche yon kote pou yon kote k gen moun, omwen moun yo te ka separe si n ap goumen. Ki kaka sa misye ap vin di la? Ey, m pa t panse si ou menm avèk Blomay yon pakèt fake moun nou te ye non. Desann bwòs dan w sou mwen, desann bwòs. Epi tou m gen mesaj m voye ba ou men e pa Blomay m voye l ba w. M pa konn kote w rete, m pa konn kote m ap jwenn ou. Pakèt fake nou ye men. Fake nou ye. Gen fake pase w, gen fake pase w, ou pase w pran kòb mwen kounye a w ap vin di moun fake. M pase pran kòb ou? E la m wè, e la m wè ou pa t ap peye m wi. E la m wè ou pa t ap peye m wi. T10. E la m wè ou pa t ap peye m. T10. Desann men w nan figi m. Wè, wè si m pa t rankontre avèk Angel, m te tou pou pran kòb sa. Ou pa t ap peye m. M pa t ap peye w. M konn manje kòb ou deja. Epi tou ou konn gen kòb? Kote ou konn jwenn kòb? Kote ou jwenn kòb? Nèg la pa gen konsyans non men. Moman fèt ou ap fete ou pa gen ou pa gen fanm blomay tcheke m. M tcheke fanm pou ou kounye a m ba w fanm nan. Sa k gen e pa bouzen ou ye? Fanm legliz ou te ban m? Ki rapò? E biznis yo ye? Ou mwen ou konn kote ou mete m la? A lè e biznis ou an yo pa dous? Nan konyen yo pa t dous tou? Kounye a la misye fè akoz de ou menm m pèdi biznis mwen wi bro. Ou pèdi biznis ou? Akoz de ou menm m pèdi biznis. Chache yon lòt travay ou fè menn. Sa ka misye vin la ap di m la menn. Epi tou retire retire kò w sou wout mwen ban m pase baz. Ban m pase. Talè ou ko bat mwen ou prale an. Kòman si m ko bat ou an la ponyèt ou ye? T10 wap bat la jodi an la. Si w pa bat mwen mwen map fout yon pakèt zoklo la nan nou la. Relax non T10 menn. Relax non baz. San konsyans. Epi tou ban m di w yon bagay menn. Pa manyen zepòl mwen. Pale pa manyen. Ban m di w yon bagay baz. M panse l t ap pi bon si n jwenn yon antant. Dayè, premye bagay la, erè a fèt deja, li fèt deja. Epi ou repare l ou menm ou touche deja. Sa vle di tout bagay gentan sou kontwòl la. Poukisa nou menm nou pa just antann nou menm? Sa w gen w kòmsi w ajite, w tankou yon kòk ou sou goumen. Paske w voye nouvèl mwen. Mwen m te gentan bliye w mwen. M te bezwen voye nouvèl pou ou, m kwè m di w sa deja, m t ap chèche konn kote w ye, m konn kote w ye, kote m ap jwenn ou, m t ap jwenn avè w deja, m fè l. Gad misye menn, yo m panse bagay lan pi enpòtan menn, sa k pi enpòtan nou 2 gason n pa ka nan kont fucking bitch menn. Biznis mwen li ye wi. Enben ok, banm di w bagay menn, nou pa ka nan kont T10 menn. So, semèn nan la menn, m ap bezwen, m ap bezwen kèk ti bitch la menn, paske ou konnen m gen yon aktivite seksyèl m bezwen fè la menn, so m ap bezwen, m ap bezwen moun menn. Ou bezwen moun, sa vle di w ap benyen manman m? Wè pandan w pale de sa, pou dosyè m ka, si gon grenn sèvis m ka mande w se sèlman sèvis sa. Sa l ye la ankò? E m te gon zanmi m te gentan planifye avè l, m t ap pale, m te di m pral pwopoze l pou l te ka pase peye m ta pral peye l, pou l te kapab fè yon alyans ansanm avèk MK mwen, paske w konnen l vin la. E yon pwogram dezan, e sou pwogram dezan l vini. So, fò m degaje m fè yon jan pou m fè l rezide nan peyi a, ou konprann sa m di w la? M t ap fè moun nan marye avè l pou ba l rezidans lan mwen. So, moun nan gentan di m, m rele l dènyèman, li di m li marye. Ou konprann? Li di m li gentan fè yon lòt deal. So, kounye a la, e m te di m ap pale sa ansanm avè w pou ou jere m nan sans sa. Sèl sa m kapab mande w se pou marye ansanm avèk MK. Pou marye avè l? Wi, pou marye avè l epi pou jis pou ba l papye a, e pa pou anyen non. Se jis pou ba l. Pa pwomèt manmi m pa ko konnen. Bon, anfèt, e besti m ou ye, pa vre? Ben wi manmi. Tout sa w vle, m pa aksepte l? Ben wi. Enben, poukisa m mande w pou rann mwen yon sèvis, w ap di m ou pa pwomèt mwen ou pral. M pa mande w pou reflechi a non. Ok manmi, e ou menm, ok, pa gen pwoblèm. Kilè w vle m fè sa? Kòm mwen, m pral planifye bagay yo, paske fò m al pale avè l tou, pou m di l men kòman bagay yo ap fèt, paske m pa t ko eksplike l, m di w se zanmi m nan ki ta pral fè sa, m ta pral peye pou l fè, kòm, ou konprann, kòb la tou rete la, ou konprann, e m panse sa t ap fonksyone ant ou menm a mennaj ou a, sa pa mache, pou le moman m ap fè w fè alyans lan ansanm avè l, ok? Ok manmi. Ki mòd rèv sa? An? At on ti apiye m fè sou chèz. Talè, chèz sa merite pou m fout dife ladann wi. Ki mòd rèv sa m ap fè sou chèz la la? An? Lè m te vin Amerika m pa t jwenn moun pou marye avè m, kounye a pou m pèdi tan m ap reve, m ap planifye pou pitit mwen marye ansanm avèk MK pou rezidans. Lè m te vin Amerika mwen menm, ki moun m te jwenn pou marye avè m? Pa itil sa a? Rèv sa e nan twalèt la mwen al rakonte l wi. Oh oh. Tonnè boule m pral fout chèz sa deyò, m ap boule l kanmenm. Bon m al kot Sofia m al rakonte l istwa sa. Non monchè. Kòman manman w lan te di menn? Ou ka toujou yon fils de pute. Men sa pa vle di manman w se yon bouzen pou sa menn. M di w m ap bezwen kèk pute, kèk bouzen, kèk bitch, kèk mama guero. Se ap yon sèl bagay la, m fout yon sèl souflèt wi. Aprè w fin fè m, aprè w fin fè m pèdi biznis mwen, kounye a w ap bezwen bouzen. M ap bezwen kèk fanm man. Pase m gon aktivite seksyèl m pral fè la man. Ou pa konn fè S? Sa vle di? Eseye kouche, gade, met de pye w anlè epi fè bouch ou souse grenn ou. Fè bouch ou souse grenn ou. Gwo eksperyans ou véki la wi. Wè, m venki menm wi. Akyèt! T-Dis, e pa sou bagay sa, m wè w sou duel man, m pa sou duel man, so fò n te ka fin bagay sa man, jan m di w la m bezwen moun yo man, m bezwen enpòtan bro. Yo Faby, m gen bagay pou enpòtan m al regle tande. Kòm se, yo pa pase nan wout ou frè, ou konn sa m ap regle? Ton raketè. Souse grenn ou tande papa. Ou gen nimewo m, w ap ban m bri. Mezanmi. Chita non sèm. Kay ou bèl wi madanm. Ouvè kò w, ouvè kò w. Ah, pitit, kouman chita la? Pantalon sa tèlman, sentiwon sa tèlman kenbe m. Oy! Ah! Kòman w ye la sèm? M byen, m chere w. A pa mwen, ou bèl wi, gade jan ti tèt ou byen bèl. Mèsi. Dat m pa wè w sèm, ki mirak, m konnen w pa konn mache kay moun. Ah, sa w ap di konsa madanm? Bon e zanmi m ou ye toutan w vin lakay mwen. Ebyen mwen k toujou al lakay ou byen di wi. Bon ou konnen pwoblèm tan vin fè kòmsi nou pat ka wè men jodi a la pitit m deside m di a fò m pase wè w monchè. M santi sa. E sa w konnen k pase? Ou konnen talè a m fon apiye. M pa konn di dòmi m al dòmi non. On ti dòmi vòlè m. Si w konn ki rèv m al fè. Pou valè bèl bagay ki genyen pou m reve. Si w konn ki rèv m al fè. M konnen m reve m wè se mwen menm k ap planifye avèk pitit fi m nan pou l marye avèk MK pou rezidans. M di w m tèlman sezi, se chèche m ap chèche kote yon twalèt ye pou m t al rakonte rèv la. Pase m pa ka konprann kòmsi nan tout bèl rèv ki genyen m te ka reve m ap vwayaje, m te ka reve m ap fè bèl lanmou, epi m al reve pa. Enben tèt ou klè? Kòman w di tèt mwen klè a? Yon jou m raple m ou te pale yon bagay konsa avè m, ou te di w ap tcheke yon moun pou te fè marye avè l, yon bagay konsa. Monchè, men wi, m te anvizaje fè sa wi, m te anvizaje fè sa, m te gen yon zanmi m te rele m pale sa ansanm avè l, men domaj li di m li gentan marye avèk yon lòt moun, li gen yon mennaj li gen la, bagay sa yo, li marye avè l pou l ba l papye. Kounye a m vin reziye mwen, epi m tou bay vag zoza tou, pase Al pran ti nonm sa nan volim frekan l gen nan mouda l la al marye l pou ba l rezidans. M ap ka sipòte l anndan kay la? Pa di sa. Pa di sa. Ou pa janm konnen. Paske m pa wè l, m pa wè l kòmsi, m pa wè MK yon move timoun. Mwen m pa nan bagay sa. Se ti neve li ye. Gade, kòm mezanmi m ye m ap tou rakonte w. Mwen menm pou mizè m konnen m pase lè m vin sou ti bout tè Amerika sa. M al kay zanmi yo fout mwen deyò. M dòmi anba pon. M dòmi san manje. Moun imilye m. Gade, bon, pou m jwenn rezidans lan, m marye avèk yon nèg pou l ban m yon ti rezidans dezan. Nèg la di fòk mwen kouche avè l. M pa ba w manti, M pa t ka kite yo depòte m. M te reziye m kouche. Ah, m reziye m pran grenn kraze a pitit. Dat m ap kraze gratis se pa anyen l itil mwen. M reziye m omwen m fè yon grenn kraze ki itil mwen yon bagay. Ou konprann? Non, m fè sakrifis la. Kounye a la pou m ta nik leve konsa ti nèg la nik vin la, san ke l pa fè oken eksperyans, li pa pran oken brimad epi m vin fè l ap byen pase. Rezidans tonbe nan men l. Ah! Epi se pa ou k fè l ap byen pase non. Sa w wè k fèt la la e Bondye k fè l konsa wi. Li te gen yon la deja. Sa vle di Bondye gen pitye pou li, mwen Bondye pa t gen pitye pou mwen? Non, non cheri. Pa gen anyen k fasil. Bondye ti sousou sa m pa fin twò alèz a misye. Non, pa gen anyen ki fasil ga. Ou te vini, ou ka fè wout pou li, se ti neve w, se ou menm ki pran. Bagay yo pa fasil, fòk li pran, fòk li fè ti eksperyans sa tou. Bon l gentan gen yon la. Bagay yo pa fasil vre, fòk l fè ti eksperyans tou. Mwen menm lè m te vini isi m pa t pase twòp mizè paske m te gentan gen moun la, m te gen matant mwen la, m te gen tout moun la. Fò l fè ti eksperyans pou l ka aranje pye l sou sòl la. Epi se gason li ye, gen bagay ou pa sipoze fè l. Gaëlle m di w sa deja, ou ap granmoun, li menm se jèn li ye. Donk gen bagay m pa wè sa yon pwoblèm. Ou wè figi m plise? Figi w pa plise, men m di w w ap granmoun. Donk w ap granmoun e pa konsa w ap rete. Ou pa konprann. Ou menm ou te pran yon grenn kraze pou w te gen rezidans lan, men se ti neve w ou ka fè sa pou li. Mwen sa vle di m pèdi tan m vin lakay ou a, m panse se yon konsèy ou konnen m p ap ba w move konsèy. Daprè ou se yon bon konsèy w ap bay la? M ta pral di w non, pa ba li l. Depi sou lè m wè w ap pale de Bondye sousou sa, m te gentan santi w pa t ap di m. Ki Bondye ki Bondye sousou a, Gaëlle? Oh. Li pran yon pòsyon, paske m tande se li ki wa, li pran yon pòsyon, li pran swen yo, gen yon pòsyon li menm e lan tou kaka l lage yo. Antouka, mwen ki te pèdi pa lavi, m te vin devan pòt ou a. Pa fè sa, pa fè sa. Chita, chita, ou poko ka ale. Non, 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 chita, Gaëlle. Chita, ou poko ka ale. E pa pou tèt sa m prale non. Ou konnen m te, pase m pase kote w la, m pase pou m te eksplike w rèv la wi. Men m gon bagay m pral dèyè devan. E m te gentan mete apwentman, e lè a rive. E sa k fè m ap tou ale. Non, non, nou poko fin pale. Nou poko fin pale. Fòk nou konkli, Gaëlle. Non, sè m nan, cheri m nan. Kounya la, lòt semèn nan ou pral mande m pou m pran machin mwen pou m mennen l al travay tou? Non cheri, se pou l pran wout la. Si w te pase mizè, ou pa ka vle pou m pase mizè tou, se sa m vle di w la. Se pou l pran wout la, pou l ap fè nenpòt 30 minit ap mache, dayè m konnen pou al pran bis la, l pa pre la. Pou l fè nenpòt 30 minit ap mache pou l jwenn bòs sa. Gade pou fredi koupe po bouch li. Gade pou l kòmanse pran kranp lè sa l ap konprann sa k Amerika. Konprann lè l pran bis la pou l pèdi nan bis la yo pitit pou se moun k ap prefere. E pa rayi m rayi l. Tout sa yo se eksperyans li pral fè. Se kòmsi ou just ou deside ou di m ap antre MK pou m fè l pase mizè. Non, non, e pa bagay konsa. Lè w antre nan Amerika fò w fè eksperyans. Ou konprann gen de brimad fò w pran yo pou w ka aranje pou ou pa janm wè menm jan m viv byen avèk prensip. Paske m te pran brimad yo. Ou konprann? Fòk li fè ti eksperyans lan pou l ka aranje pye. Li pa bezwen fè eksperyans, w ap mete l chita pou pale avè l. Pa tout fasil konsa manman. Ale non bebe, n ap pale. Ok mon amour. Tande m ale bebe. Ah, enben ok sè m. N ap wè. Fi a resi fè yon efò l penyen ti cheve l, li panse se yon afè l ye. Li resi fè tèt li kontan yon fwa nan vi l. Fi sa gen kè di mezanmi. Manmi, kòman w ye? Manmi kisa? Ki pòt w ap prale konsa la? Bon talè ou menm menm nan, talè santiman pa w la menm ou vann li bay kochon? An pou malonèt m konnen m fè w pou devan pòt lakay mwen an ou tounen la ankò? Sisi pa di w pa met pye w la ankò? Bon manmi, si m pa mete pye la, ki kote pou m mete pye? E anplis tou, Sisi se mennaj mwen. Mennaj ou ki bò? Nan ki liv? Jiska mennan manmi, se ou k di m Sisi pa vle m met pye m la, se ou k di m Sisi pa renmen avè m ankò, mwen pa konn anyen, paske m pa janm wè Sisi. Pe la! Ay mwen m pa konnen, mwen m fatige a tande vwa w. Tankou nou menm nèg ki pa gen bann yo, ay di pou w pa gen bann, ou pa pote anyen, ou pa ka bay sèvis se pou sanwont met sou li tou. Kèt ou pran tout wi. Wa kite anyen non. Disons le problème c'est quoi manmi map rele Sisi m pa janm tande l se sèlman ou kap banm repòtaj Sisi pa vle m vin la Sisi pa Oh alò frekan map baw repòtaj sa yo di m rele mennaj li m pa janm jwenn mwen m pa janm jwenn mennaj mi li pa janm di m pa vin la li pa janm di m anyen. Talè map baw repòtaj jounalis yo di w m ye? Ah bon je sais pas. Kounya m ta jounalis ou panse m ka travay avèw? Ah non manmi m pa di sa. An pasan ou trè bèl wi manmi. Sa w vin fè la m mande w? M vin wè mennaj mwen. Kote Sisi li pa la? Sisi pa la? Ou ka kòmanse pa deplase devan pòt la? Ou byen, ou anfòm? Hein manmi, ou anfòm? M pa anfòm, depi lè w met m ouvè pòt la, m gade m wè e kakòn figi w ki dèyè pòt la, gade m pèdi tout lisidite m, m gen tout maladi la, m gen noze, m gen tout pwoblèm. Ebyen manmi, si ou pa anfòm, just al lopital, w ap santi w pi mye. Ou k pou deplase devan pòt la epi m ap oke. Oh sa vle di e mwen ki fè w pa anfòm? Yeah. By the way, ou di Sisi pa la, e m te plis bezwen pale avèk MK, MK la silvouplè? Oh. Depi kilè MK te zanmi w? Oh. Sa vle di m pa ka mande pou ankenn moun nan kay la ditou? Bon, men m twouve, ou wè lè m di ti nonm sa li sou moun nan, w panse se yon blag? Matant, ah! Frè m, kòman w ye? M kontan wè w wi. Ya m te bezwen w, donk, nou ka fè yon ti pale lòt bò a silvouplè? Matant, ban m yon minit silvouplè. Bon, yon minit, m ap konte l pou ou wi. M ap tann ou kounya. Premye malpouwont wè m ap fè pleyonas. Li mal pou l wont, li pa en bann, li pa en santiman. Oh! Langèt mesye, a yon jenn gason. Monchè bro, ou konn sa k fè ke m plis te vle pale ansanm avè w? Ou konnen natirèlman, madanm mwen se kouzin ou, se tankou se kouzen m. Nou se yon sèl fanmiy. E m pa yon move moun. Donk, m te konn vin la, jan m wè bagay yo ap ale la sou pant yo prale yon ti jan diferan. Sa k pase menm? M wè matant mwen, lè m annik parèt, m wè matant mwen kòmsi se yon moun li anvi bat. Monchè. Ou fè l yon bagay ki mal? Pa ditou. M gen lenpresyon lè m vin la, menm anfòm li di l pa anfòm. M mande pou l al lopital, li di m se mwen ki pwoblèm nan. Sa w di m la? E m prèske pa ka wè Sisi. Sisi pa janm di m anyen. M ap rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. Èske se bloke l bloke m oubyen m pa konnen. Se chak fwa m vini se manman Sisi m jwenn. L ap pale avè m yon ti jan ki vrèman dwòl. L ap try pou l rabese m, men ou konnen. Se granmoun li ye, se manman madanm mwen, m pa ka vrèman pale avè l dwòl, m pa ka, yeah, m pa ka derespekte l paske m nan fanmi lan, m te nan fanmi lan, si jan l vle di an. Ou pa ka di te monchè. Ou pa ka di bagay la konsa men, èske Sisi te di w l kite avè w? Sisi pa janm di m anyen. Men ou pa ka di te, sa vle di, pa bliye matant mwen se yon moun li renmen pale anpil. Li se yon moun ki renmen pale anpil, e pou nenpòt ti bagay li fache, ou konprann? So, se Sisi k pou pran yon desizyon avè w bro. Se Sisi k pou pran yon desizyon. M vin la jodi an, ou vin jwenn m ap pale la? Yeah, mwen t ap pale. Mwen mande l pou Sisi, Sisi pa la. Mwen mande l pou MK, MK pa la. Ou wè kwak ou vini, li di m o kilè m te deja konnen w. Monchè, matant mwen se konsa l ye menn. Se yon moun, e dèfwa, m pa konn si kòmsi nè l genyen, ou konnen li pa gen nè. Sa moun nan depi l ap antre nan laj, li pa gen nè ki vin lakay li. Ou wè nan antre mwen menm avè w, kout bagay yo. M respekte l mwen, li still jèn wi apa. Non men m pa pral di lè m di w granmoun nan, se yon etadespri li. M pa pral di granmoun tankou figi pli. Ou konprann, lè moun nan kòmanse, ou konprann. Manmi, manmi. Antouka, nou pale serye bro. Si jan w te konn wè m vin la tout jounen, ilèvre ke m renmen Sisi anpil, men si w wè m kòmanse ap yon ti jan vin ralanti nan vini an, se sur ke m Ou pa ka ralanti bro. Rezon k fè m di w pa ka ralanti, fòk ou jwenn avèk Sisi pou mete chita pou pale avè l. Ou konprann? Mwen kòm mwen nan kay lan, e patnè m ou ye, e vye kolòn m ou ye, Ou konprann? M ka toujou pale a Sisi pou ou, m fè moral li menn, pou l repanse bagay. Ou konprann? M ap pale avè l, m ap fè moral li, m ap ba l konsèy, m ap ramne l a la rezon. Byen ke m gen dwa pa menm fè l konnen si se ou menm ki pale avè l. Ou konprann? Enben ou menm, nan ka sa menm, kisa w konte fè? Ah! Ou vle bay vag definitivman? Gade m byen. MK, gade m byen. M wè bagay yo. Gade m byen, monchè. Ou wè depi m vin la. Gade m byen. Ou toujou, gade, wè, m fèk pran sa la. Ou konprann? M fèk pran sa la bro. Sa vle di ke yon nèg tankou mwen m ka gen pwoblèm fanm? M pa ka gen pwoblèm fanm ditou. E si se konsa ap fè, trè pwochènman m ap vin ak bèl tèt fanm mwen la m depoze l bò wè m pase bò wè la. Ah monchè! Gade, yo m sòti nan zewo. Bon, natirèlman fòk m felisite w, paske se gras a ou menm, selon yo menm, paske m sòti nan zewo, m moute nan 15 minit, e mennan, tifi a still pa satisfè, lè m al lòt kote, m pran, m pran bagay yo, gras a ou menm, ou ede m, e bagay tèt chaje, se polis yo rele pou mwen, petèt, m pa konnen, men trè pwochènman piti, m gen pou m prezante w, m fò, m fò wè moun yo, a m pa gen pwoblèm bagay sa, m just renmen Sisi, m te vle ede l, M gen anpil kado m te kite pou manzè la pou m annik fè manzè but li pa enterese, manman l ap kraze relasyon m pa ka di anyen paske on relasyon sèlman li pa bati sur le sexe fòk gen yon avenir, fòk gen yon futur, fòk gen kominikasyon il faut que il faut que l'on parle, fòk nou pale de l'avenir but si pa egzanp ke moun nan li se sèlman sèks ki baze l se sèlman sa bon mwen menm m wè pi lwen toujou dayè m se yon businessman m se yon nèg ki deja gen yon pakèt bagay ke m ap annik fè epi manzè t ap byen kontan. Gade ba yo. Non, gen bagay wap men di nou. Ah, nou pa egare nou gen bagay. Antouka, monchè. Mèsi, m kontan pale avè w. Ou konn jan matant la ye, depi m fè pil tan deyò la. Ay, wè bò chalè piti. Kounye a la l pral ban m bri. Enben frè m, m kontan wè w. N ap pale. Enben ok. Konprann? Di sa w ap di an epi w a fè m konnen epi. Enben ok. M ap tann fanm nan papa. Ah, monchè ou konnen. Ah, e don bichay wi. Ok. Ah, wè, sa. Eh, madanm sa, kòman sa m vin fè devan lakay ou a? E zen m vin fè avè w wi. E zen m vin fè avè w wi. Dayè mwen mache a tout bwòs mwen la, m ap vin bwose dan m sou ou la. W ap bwose dan m sou mwen? M ap bwose dan m sou ou la. Men sa k genyen menm? Sa k genyen? Sa w bezwen nan mwen la toujou? An sof ou pa wont kounye a ou fin kouche m, ou drive m, ou drive m ou pa pran rezidans lan? M kouche w? Nou kouche? Kòman nou kouche a? E mwen ki te dous, e mwen ki te anlè, mwen k ap gouye, m ap voye gigi. Non cheri, ou te di m dous. Depi lè w te manyen pla men m nan ou te di m dous. M te wè w dous. Ou te di m dous. Rezidans lan ki te dous. Ou dous, nou kouche, ou pa gen kenn bagay w vin mande m la. Epi tou m pa dwe w. Kòman w fè pa dwe m nan? Kòman w fè pa dwe m nan? Bon ou dwe m rezidans mwen, ou fin fè m kouche, dayè mwen. Rezidans? Mwen m pa janm kouche moun konsa non. E fòm moun tankou w yo bay rezidans lan? Ou fè m travay, m bay tout swè m. Nan tèt pa m. Ou kanpe nan bouch mwen ou di m konsa w ap fin pran rezidans w ap kite m. Ki fanm Amerika k t ap pran sa nan men w? Ki jan m fè pa bon. Ki fanm k ap pran sa nan men w cheri? Mwen m s on gason k onèt. M di w men sa m ap fè lè m fin pran l. Valè nèg k ap kouche nou nan lari a, yo fin kouche nou, yo fin pran rezidans lan ale. Ki, mwen menm m poko janm bay nèg rezidans cheri. M poko janm bay e m p ap bay menm. E ou m ta bay li ou fè frekan m p ap ba ou l. Ou pa ban mwen l, ou ka pa ban mwen l. Vin pran non. Ou konn sa k pase Sophie? Vin pran non. Bon mwen menm. Epi eskize w devan pòt lakay mwen an tande. M ko fin pale. Ou konnen m, ou pa fè m demaske. Ou pa fè m demaske. M ap voye dlo sou ou wi. Rele polis pou rele. Pase nou t ap tou rele polis la, nou t ap tou diskite tout bagay, m di polis la e kouche w kouche. M t ap m t ap fè yo mare w. M pral nan kot avè w pou abi seksyèl, ou kouche m ou vyole m. Enben oke, si m vyole w, ou mèt ale. Ou mèt al rele m nan kot epi m ap fè w kite frekan, m ap montre w yon bagay. M pral nan kot avè w wi, pou abi seksyèl, m ap di w mete m kouche. Matant. Tande non jenn gason, tann dat mwen di w m ap tann ou la ou kite m kanpe. M deja fin granmoun, fredi fin manje tout zo nan kò m, epi kounye a la pou w pran m mete m kanpe la tankou timoun ki ret avè w. Ou pa tande m te di w m te bezwen w? Men matant se yon pawòl m t ap pale avèk Don Bichay. Yon pawòl ou t ap pale a Don Bichay, sa k te Don Bichay la? Lè fini, te kwè depi lè w vin la m di w m pa voye w nan kòkòday, ni al antre nan kòlèt moun isit. Moun isit se pyèj yo ye wi. Hein? Men matant, se yon bagay enpòtan m t ap pale avè l. Lè fini, w wè ti nonm sa k rele Don Bichay la, m pa bezwen nan pale avè l menm. Dènyèman, ou konnen akoz Sisi di l pa bezwen l, li pa nan sèk avè l. Ou konnen m ap pale avè l, kareman l kanpe l di konsa, o mwen m avèk pitit mwen e menm bagay la nou ye. O sa vle di m se fanm li. Li konn monte m wi. M pa wè misye sanble yon moun ki frekan non matant, m wè se yon moun ki cool. E pa mwen k di w? E pa mwen k di w kot sa m di w la pou gentan pou talè ou menm menm soumoun pa w la menm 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 vann yo te vann ou li? Ou di w gen l an stock. Bon, matant ban m di w yon bagay, yon bagay ki trè enpòtan m ta renmen pale avè w. Ale la. E m wè gon bagay kat travay y ap pale epitou yo bay full stamp. M wè w pa janm pale de sa ou avè m. M panse kat travay la t ap trè enpòtan matant. An, sa vle di ou poko gen 2 grenn jou anndan kay mwen la, yo gentan ap monte tèt ou sou mwen la? Non e pa monte tèt non matant, m tande tout moun ap pale de li. Koze kat travay la li pa twò enpòtan. Pase pou gen kat travay Amerika, moun ki ki nan Biden pa kalifye pou kat travay. Ou konprann se yon otorizasyon 2 zan yo ba ou, ou se nan 2 zan, bon, enben, si ameriken ba w otorizasyon pou w travay, enben l di w tou rete sou teritwa. Ou pa bezwen kat travay, kòm m konnen w se yon moun ki manje anpil, sitou w bwè ji m yo pa pakèt la, m ka fè fil food stamp lan pou ou paske l ap enpòtan. Ou konprann, pou w manje ranplase manje yo w ap manje pa stòk la, ni ji yo w ap bwè pa galon an. M tande gen yon bagay 700 dola tou matant. Ah! Pase m panse kòb sa t ap itil matant pase ou konnen m gen manman m anba a papa m. Tande, ban m di w yon ti bagay. Se mwen ki te fil pou ou. Yo pa t gen anyen, se sa k fè ou tande yo di, moun k ap fil ou an se li k sipòtè w. Tankou wè travay, ou menm ou pa bezwen al travay. Pase m ap travay la mwen menm mwen gen kòb, Lè w bezwen m ka ba w on 40, 50 dola. Ou konn ak kiyès ou annafè la. Wè lè m rive devan jij la, m ap di w mete m kouche ouvè de pye m. W ap gouye sou mwen. Ou fè m, ou ban m bak chat. Ou mèt ale m tou. M ap mete gwo akizasyon sou do m, m ap fè yo mare w. Bon, se fè sa voye w vin la. Oh, oh, w ap fè mare. E ou m ap fè mare. Pase nan peyi blan moun pa kouche gason konsa. W ap vin fè moun asiste m la non, deplase w devan pòt lakay la non. An, an, enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M pral fout kalon non a wòch. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, lè manman w bezwen m voye kòb ba li, kounye a pou ou menm w ap voye kòb ba li ankò. Ou panse manman w ap janm fè yon efò pou l chèche yon bagay pou l fè anba? Non. Ok? Lè w bezwen 40, 50 dola, e sa k fè m di w pa al nan gwòs pitit moun, ni pa al nan fanm moun deyò a, ni pa al chèche ti mennaj deyò a pou ba w bil. Ok? Ou pa, afè koze travay la, ou pa ko twò bezwen bagay sa la. Mwen, m ap travay, m ap ba w ti kòb ou lè w bezwen pou achte ti deyodoran a pafen. Ok? Epi m dèyè a. Salut, Sissi, comment tu vas? Chérie, tu sais, ça fait très longtemps, je ne t'ai pas vraiment entendu. Je voulais vraiment te parler, malheureusement, à chaque fois m vini lakay ou, c'est toujours manman mwen jwenn. Je t'ai appelé, t'as pas décroché, vraiment. Epi lè m vini, manmi ap derespekte, manmi ap pale avè m yon fason ki vrèman trè dwòl, men ou konnen, tu sais que se mennaj mwen w ye, c'est ta maman, je l'apprécie, m pa ka pale avè l nenpòt kòman, m oblije jisteman kole ansanm avè l, men c'est sûr que sitiyasyon an ti pe vrèman konplike. Tu sais que je t'aime, je suis vraiment fou amoureux de toi, hey, je sais pas, je sais quoi faire, parce que naturellement, yo, tu es vraiment ma joie de vivre. Ya, chak fwa m sonje jan n te konn ap viv, jan n te ye, men m wè ke ces derniers temps, notre relation c'est vraiment a bien changé. Et je voulais pas vraiment quelque sorte que ça continue konsa. M rele w plizyè fwa, ou pa dekwoche pandan se tan, m still wè foto WhatsApp ou, pwofile ou toujou la, ou pa bloke m, men ou pa pick up. Le problème c'est quoi exactement? Di m, èske gen yon lòt pwoblèm ou kwa? Ou vre m al fè plizyè eksperyans, m ofiyamezi m ap amelyore, e mentnan pa rapò a eksperyans ke m al fè chérie tu sais, m ap bay plis ke 15 minit, hein, m panse konnya se youn nan moman pou n ta mete tèt nou ansanm, pou n ta pèmèt egzakteman ke nòmalman ke sa mache e ke nòmalman e relasyon nou ka mache plizoumwen. Bon, se lè sa a w ap voye m jete, ou pa vle pale avè m, se manman w mete anfas mwen, manman w ap pale avè m trè di, donk se pa byen ditou. M panse ke m gen plizyè kado ke m te deja jisteman e prepare pou ou, paske ou konnen m renmen w, se tanzantan m ap fè w bèl ti kado, m ap fè kè w kontan. Epi sa m panse ke relasyon li baze plis sou yon fiti, sou yon avni, se pa sèlman le sexe ki vrèman te kapab enterese nou, paske fòk nou chita la kominikasyon se jisteman kle tout relasyon. M vle pale avè w, m vle pou n jisteman konn kisa pou n annik fè, paske tan ap mache, m se kèlken trè responsab, m pa vle pou moun di ke m te vin la se pa renmen m te renmen w, se jwe m te vin jwe w. Yow, fè an kèlke sòt pou n annik pale paske vrèman je voulais te parler, m vrèman ta vle anbrase w, kroke w, paske sa fè trè lontan m nan travay la m vrèman pa santi m alèz. Fais quelque chose pour moi chérie paske nòmalman je n'en peux plus dakò. Tande mesaj mwen epi fè m repons di m sa k ap fèt paske nòmalman m pa vle trè pwochènman m vin ankò se manmi m jwenn paske manmi pale avè m trè dur, trè mal epi nan fason l pale avè m se kòmsi ke je faisais quelque chose vraiment mal. M pa vle pou nou di ke m pa t renmen l, se pou m pa t renmen w, se jisteman m te vin pwofite. Non, se pa sa. Ce n'était pas vraiment ça, ce n'était pas en quelque sorte la tendance. Donk, m te vrèman renmen w, m toujou renmen w, m ap toujou renmen w. Fè m reponn mwen cheri. Please, reponn mwen. Reponn mwen cheri. M anvi tande w, m anvi pale ansanm avè w. Fè m konnen cheri, se pou m pase pou mwen egzakteman pou nou pale. Ou konnen, kominikasyon enpòtan, m vle pou nou planifye fiti nou, paske m pa vle an kèlke sòt ke se sèlman le sexe qui nous intéresse dans notre relation, ok? I love you chérie, passez une très bonne soirée et puis c'était ton bébé, bon bichay, PDS, ok? I love you baby, bye. fatige, fatige. Oh, sis, kòman w la, cheri? Kounye w vini la? Wi. Gad jan l bèl, antre non. Oh, ou menm tou, ou bèl. Cheri, ou konnen, Amerika, yon bagay konsa l ye. Wè si w antre isi a, ou pa bèl, konnen w p ap bèl ankò. Ah wi. Gade jan l byen anfòm, li byen bèl. Gade. Sis, m grangou la. Ah. Enben non, dezè w sòti pitit kote w te ye a, e sab ki gen ladann ou mache a tou dwat grangou. Oh, oh, rete. Sis, w ap fè m wont. Kot sa m di w la w gentan wont lan? Isi Amerika bagay la e prensip li ye. Tankou ou pa ka nik rete pandan w vini, ou pa t menm di m a ki lè w ap vini, ou konprann se pandan w sou wout la w rele m ou di m w ap ou planifye avè m ou di m w ap vin la. M te fè manje pou yon nonb de jou. Isi nan Amerika, si w fè manje pou yon semèn, se mezi li ou genyen ou met nan frijidè a. Si w bay yon moun ladann, ou vin pa gen manje pou yon semèn ankò non. E moun pa gen tan. Y ap travay, fò w kenbe sa kòm prensip. Sa vle di ou gentan fache pou ti sa m di w la? Non, m pa fache non. Ou konprann se òdè w pral oblije òdè, ou vle m òdè yon bagay pou ou la? Non, m pa grangou ankò non. M gentan anfòm. Ey, ban m di w yon ti bagay. Ke w manje, ke w pa manje, ayidan bouda w. E pa Chili w ye la oubyen m pa konnen Brezil oubyen m pa konnen Sendomeng w ap jwenn kòlmado, boutik tout kwen w ka nik sòti w al pran yon pen a manba non. Isi a grangou, ret grangou. M pa grangou ankò sis. Enben fè wont sèvi kòlè sè m. Ann ale non. Wè jodi a la, manifestasyon k pral fèt devan kay Sofia. Lapolis pral debake la, tout kò nan lapolis la pral debake pou sa k pral fèt la pou l fèt. Paske Sofi pa respekte moun. Sofi ap ap derespekte moun nan Amerika. Mwen menm, yo genlè panse Ayiti se menm jan avèk Amerika li. Amerika moun pa jwe avèk santiman moun. Moun pa jwe avèk peni moun. Peni moun, peni moun koute chè nan Amerika. Jodi a la, l pral wè sa k pral pase la. Tout kò nèt, tout kò nèt pral debake. Ou pa bezwen antre lakay ou e kanpe nan mouda w mwen vini. Ou pa bezwen antre lakay ou. Mwen m dwe nan mouda w m vini. E nan mouda w m vini mwen menm. Ou menm ankò Loko? Mwen menm menm wi. Matant. Oh, pitit gason m. Eskize m wi si m deranje w. Ah, pa gen non. Bon, matant, depi maten m nan chanm nan la, m pa bon menm. Santi vant mwen ap fè m mal, m tèlman grangou matant. Oh! M pa konnen si w pa t gen yon ti bagay sere. Tande, nan Amerika pitit, afè kesyon grangou w ap pale a, e pa konsa, tande. Wè depi w sou sòl isi a, wè kay isi, mwen m fè manje ladan l pou yon semèn. A vle di ou wè depi w santi w grangou, se pran chodyè w, al nan kwizin nan, fè manje w. Pase nan Amerika pa gen kwizinyè. Kwizinyè yo nan restoran yo ye. Ebyen, kòm m te fè yon ti lazanya la, ou konprann, m konnen w pa abitye avèk bagay sa yo, ou konprann. So, manman w pa gen kòb pou l ta prepare kalte gwosè manje sa yo. So, mwen m ap tou envite w pou. M t ap pran yon asyèt. W ap tou ban m sa, matant? M konn abitye manje l wi, matant. Ou konn konn abitye manje kisa? Kot manman w jwenn lajan pou l prepare lazanya? Ou konn ak kisa yo fè lazanya? Matant, li abitye fè bagay sa yo, matant. Kòm e abitye l konn abitye fè yo, bouch ou abitye manje l deja, pitit. Sa w pral fè avè l la, matant? Nan poubèl la m pral lage l. Matant, ou pa fou, matant. M pa kwè. Ah non, ebyen verifye w ap wè si m pa fou. Kòm manman w konn abitye fè l pou ou, ou abitye avè l deja cheri, ou pa bezwen vin pèdi tan w pou manje l. E bagay soumoun sa, bagay frekan sa, m pa vle abòde. Pou wè yo nik ap pale w de yon bagay, ou gentan anlè, wi m konnen l, m te konn sesi, m te konn sa. Kòm ou te gentan konn manje l deja, tou kenbe gou k te konn nan bouch ou a, mwen menm sa m pral lage l nan poubèl la. Ti frekan. Sa m fè avè w menm Loko? Sa pou w fè avè m, dedomaje m. E sa pou w fè avè m. Sa vle di sa m te fè w avan an al pa ase? Ou te fè m yon bagay, m wè w t ap pale, ou t ap radote, ou te fè m yon bagay. M te fè w yon bagay. Sofi, ou konn sa k pase? Amerika moun pa nan radot a moun. Ou konn kòman Amerika fonksyone? Se yon peyi lalwa. Waw. Wè, sa yo rele dèk. Bon ou konn Amerika konsa epi sa w bezwen nan mwen? Poukisa w bezwen rezidans la menm? M pa konn si se dèk yo di l oubyen Antouka peni yo di. Ok. Peni moun nan Amerika son bagay ki frajil. Ok. Moun pa jwenn bann atè nan Amerika. Ou konn wè gen fanm ki sot Amerika ki desann Ayiti al dèyè nèg pou bann. Ay di mwen si w jwenn mwen la m a tout bann mwen sou mwen. Ou fin kouche m, w ap dedomaje m. Kot bann nan? Ou konn sa k pase? E dous ou dous, ou pa gen bann non. M pa benyen konn tout sa w ap di yo la. Pase fanm nou menm fanm se konsa nou ye menm. Kote w jwenn bann? Depi n fin kouche yon gason, gason an fin dous pou nou, Gason fè nou dous ou konn sa nou di oh ou pa gen bann ou pa sesi. M te dous tou ou tap depale. M te dous tou. Lè fini m pa dwe w. Ou konn sa k pase la Sophie. Ou pral rann mwen yon sèvis, w ap akonpanye m, nou pral nan kot la. Nou pral retranche sa nan kot, pase lari pa fèt pou moun fè zen. Ou twò piti pou fè sa w fè a la. Sistèm fè zen an e Ayiti m kite. Ou twò piti, ou poko sou anyen la. Ou konn sa w fè? Si w bezwen m al nan kot avè w, w ap deplase lapolis yo pou yo vin la. W ap fè demach legal, bagay pwòp. Oh, demach legal. Ou wè kot ki fanm w ap vini an? M fè demach mwen legal deja. Ou wè ki fanm ou vle mennen nan kot la? Kot la e mwen y ap tann. M ap moutre w yon bagay, Louko. M ap fèmen w nan prizon e lè m vle m pral mete w deyò. Kot la se mwen l ap tann. Kot la se ou? Jij la gentan anndan deja, l p ap fè anyen. Lè m te pase talè devan kot la, m te wè jij la chita, l te chita, l t ap pran breakfast li. Ok. Nou pral nan kot la. Akonpanye m silvouplè pou n al nan kot la. Non cheri. Ou pral chèche lapolis yo pou yo vin la. An, e sa w fè? Wè la, m ap tou rele lapolis. Ba la manmi kòman w ye? An, sa vle di, m pa vle w vin kot pitit mwen la, epi poutèt sa ou menm, w ale, ou fon kout volan sou mwen pou te kraze m nan pakin mwen an? Ok, dayè tout kamera ki la yo wè, m pral fè 911 pou m di ke m pa vle w pale a pitit mwen, m di w pou pa rantre nan relasyon avèk pitit mwen ankò, kounye a w pran machin ou, ou vin fout mwen kout defans sa la, si m pa voye kò m sou gazon an la, ou kraze m. Manmi, èske w ok manmi? Manmi, èske w ok? Non, m ap rele polis pou ou, kot, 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 kot bagay sa a? Manmi, ekoute, m just voye yon voice bay, jisteman, Sisi, Sisi pako janm reponn mwen, epi m di bon, lefètke l pa reponn mwen. M pa di w pa fout zago devan pòt mwen an? Manmi, sanble w fou. Ou fou kounya? Woy! Talè, talè, talè. Kisa w di m la? Sa w ouvè dyòl ou di m la? Mwen fou? An kounya ou fè kout volan dèyè m? Kounya w vin devan pòt lakay mwen pou w derespekte m, ou di m ou trete m de moun fou? Manmi, kisa m gen avè w? M pa gen anyen avè w. Kòman kisa w gen avè m nan? Ou just rete konsa w chanje, ki pwoblèm ou gen egzakteman manmi? Mwen menm ou wè m chanje ki koulè w wè m toujou menm koulè a? Mwen toujou respekte w, mwen toujou apresye w etanke Ou respekte m, ou fenk ouvè bouch ou lè w di m ou trete m de moun fou wi. Non paske m ka siyen yon chèk pou ou petèt ou ka ale lopital, m panse w ap ale plizoumwen manmi. Paske m pa konprann. An, malgre m di sa, ou retounen repete menm pawòl la ankò? Oh non cheri. Wè, kounya la m pral rele polis pou ou. Ou di m, gade, gade, gade. Ok, donk se sur ke manmi, w ap wè. Gade tout kamera ki la. Gade, dayè, ou wè kay la chaje kamera. Kounya si w al rele m nan kot, w al rele m nan polis, e lè w rive nan kot la kounya, jij la natirèlman, se ou ki pral dedomaje m wi. Paske se akizasyon w ap fè sou mwen, manmi, paske m pa fè w anyen. Dedomaje w pou kisa? M pa di w pa fout zago devan pòt lakay mwen? Men pou sa w oblije fè manti sou mwen pou di m ke m antre machin mwen, paske m gon bèl machin sa pa anyen manmi. Non, sa se pwopriyete prive. Depi m di w pa vin wè l kote w pile a la, la m ka fè 911 pou ou. Dezyèmman, ou fè yon kout volan dèyè m. Twazyèmman, ou trete m de moun fou. Ou konprann? Ou pa gen dwa pou w ap di moun nenpòt bagay nan Amerika. This is America. Tout sa m di w manmi, ou vire w alanvè, ou pran w nan lòt sans. Poukisa w oblije konsa? Kòm m vyole w, w ap al chèche yo pou yo vin la. Men ou menm ou twò piti pou ta mennen m nan kot. Si w pa vle Sophie, m p ap deplase la, w ap rele polis pou polis vin fè m deplase la. An, enben eskize m. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Lage, lage, lage valiz mwen. Lage valiz mwen Louko. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Oh! Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Oh, aba w gen kòb? Ok. Ou pa vin moute sou mwen. Vin moute sou mwen non. Gang Sendomeng. Gang Sendomeng, ti vòlè. Wè, gad lajan. An, ou vòlè lajan m, ou vòlè telefòn mwen, Louko. Ou konn sa k pase? Ou vòlè telefòn mwen, ou vòlè lajan m. M sezi l pou dedomajman. M ap bouche w nan prizon. W ap bouche m nan prizon. Amerika e konsa l ye. Wè, ou konn sa k pase la, Sophie? Kòb sa m sezi l. Sa se yon premye kòb m pran pou ou. M poko pran kòb pou ou. Chak lè m pase la, m jwenn a valiz m ap pran. Talè m ouvè w a kout wòch la. Ou fè m a kout wòch. Ok, bon, m pap di w anyen, m konn kote m ap regle avè w. Ou pa rele polis la. Just kòm ou ye w fèk vini, ou konprann ou konn Amerika pase m, m pral fè w kite frekan. Apa m tande w di w ap rele polis. Bon se kounya m t ap tann polis la vini pou n retranche bagay. M fout li kèk kout wòch la wi. Ou menm ki vòlè, ou menm ki kouche m, ou kouche m, ou ban m tout pòz ke egziste. Grimas, ou pa menm gen bann. Ou fout dous ou menm, e fout gèto rèd ou ye. Woy e ou menm, bon e pawòl m t ap ba ou, ou pa anyen menm non. Asosi, jiwòf, ou pa fout dous. Asosi, ou menm se yon telay ou ye. Ou pa dous, jiwòf, jiwòf ou ye. Ou menm, wè gèto rèd pi dous pase w. Ou kon ti chen ou pa ka bay. Ou menm, gade. Se paske m jis voye yon voice bay Sisi, Sisi pako janm reponn mwen, m bezwen Manni konnen ki fè ke Manni vin kote. Li di w li pa bezwen w ankò. Men li pa janm pale avè m manmi. Li pa bezwen pale avè w ankò. Talè, kot sa w, kot, talè. Sa vle di ou pèdi bann ou pèdi lisidite w tou? Oh. Sa vle di ke se ou ki majistralman kore m ke nòmalman m pa sipoze pale ak pitit ou, pa pale avè l. Sa vle di ou pa ka konprann lè yon moun di w, yo, li pa vle ankò. Nan ki lang pou yo di w sa? Ok. Bon, si se sa w vle, manmi, m pa ka di w anyen, kòm se ou, si se, kòm se ou ki te fè relasyon petèt, ou vle kraze l pou kont ou. Si se sa w vle, pa gen pwoblèm, men trè pwochènman w ap wè m. W ap wè m trè pwochènman. M ap wè w kibò? Cheri, depi w fout zago devan pòt la la, m ap rele polis pou ou. Pa gen pwoblèm, trè pwochènman w ap annik wè m cheri. W ap wè m. Kiyès w ap rele cheri a? Sanwont. Fout retire machin ou an nan pakin mwen la. Alright, manmi, men m ap vini ankò. Men m ap vini, lè m wè w, men m ap kite yon chèk kanmenm pou ale wè yon sikològ, paske ou gen pwoblèm. Non, pran chèk la cheri, desann Ayiti avè l, al ba yo fè remèd pou bann ou. Pase jenn fanm kounye a cheri pa ranmase vagabon pa yon bann non. Ou gen pwoblèm. Ou pa yon bann ou sanwont. M pa janm kwè ke relasyon te baze sèlman sur le sexe. Deyò nan pakin mwen an. M panse gen fiti, gen kominikasyon. Deyò, deyò, ale, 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 ale sanwont. Men, retire machin ou an nan pakin mwen an. Sanwont. Lè m vini, lè m vini, m ap tou kite yon chèk pou ou pou w ka al lopital. Paske w gen pwoblèm. Manzè panse son afè l ye. Gade, gade lè l fout. Ou gen pakèt plim devan yo rèd tankou plim pay de fè. Panse son afè w ye. Vòlè. On pakèt, on pakèt grenn dola wi. M panse son afè wi. A pa menm 20 dola menm. Bon, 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 jenn fanm nan pa wont pou ap mache nan Amerika a grenn dola sou ou. Bon, lapolis sipoze fè travay li pou yo vin arete w. Pase m pa kap, m pa kap sezi yon kòb pou dedomaj an e pou e grenn dola m wè yo wi. 1 dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola, 5 dola, 6 dola, 7, 8, 9, 10, 10, 15, 20. 20 dola wi. Pou yon moun ap mache avèk 20 dola, kounye a y ap panse yon afè l ye wi. Y ap panse yon afè. Bon, ou tonbe nan lari a la, 20 dola ka mennen w lopital. Se pa pran m fout pran kòb sa m al boule l devan lakay li a. M al fout boule l wi. E paske Amerika yo pa dakò moun boule lajan m t ap fout boule l. Moutre l e pa anyen l ye. Bon e poutèt sa, m pral fout nan bagay la avè l, kòman yo rele bagay sa? M al pran breakfast avè l.